Yo atis sa k pase menm? Damn, m tèlman men, m pa renmen fason lan lè w poze m yon jan, men gen pwoblèm mèt la. Ki pwoblèm ou gen? An ba grangou, sa k pase menm? Mwen e pa grangou, men konn kòman sa ye, m pa deyò, men fò w ap panse a vi a, kòman nou ye demen si m k ap pale avè w demen maten m mouri. Ki maladi l ye la menm frè? Yon bagay m tande yo di kolera minis, m pa konnen. Kolera minis? Wi, m pa konnen. Monchè, m tande y ap pale de bagay sa yo menm, men bagay menm fò n pran pli prekosyon ladan l. Paske jan m tande bagay yo la menm, bagay yo vrèman dwòl menm. Ou konprann sa m vle di w lan, si yon nèg pa pran prekosyon, m panse akoz de maladi sa menm, li ka pèdi papa. Maladi sa la, menm dwàn nan la bloke la. Yo di sa menm, yo di sa menm. Sa nou konnen. Men ban m di w an pasan sa menm, ou sonje ti patnè ki met, ki konn met ti kepi twal la avèk ti chemiz lan, bagay sa yo, ou pa sonje misye? Oh, misye kolòn nou an. Misye te di l ap tcheke m menm. Depi lòt jou misye te wè m te di l t ap tcheke m paske misye toujou di, a, atis la m gon bagay pou m di w menm, bagay sa yo. Men misye pa janm ka di m sa l ye. Ban m di w ti bagay, anvan sa mèt la, nan jan m wè misye a, misye malad wi menm. Ou wè sa tou menm. Paske lòt jou la misye, lè m kwaze avè misye menm, misye ap pale avè m menm, misye ap touse anplis ankò, l ap tranble, epi m wè zòrèy misye gentan pèdi fòm, bagay sa yo menm. De tout fason, m ap espere tann misye la, m tann misye. M ap tann li dja. Sa nan peyi n ap viv mesye. M sot Ayiti mesye pou mizè m tonbe nan peyi blan mesye mizè pi rèd nan bouda m pa gen kote pou m dòmi m gen yon vye maladi kolona minis jan yo rele la gentan ravaje tout anndan m fòm fon rèv m wè s Ayiti m ye men maladi a banm m pap ka ale paske fwontyè a fèmen. Gyèt men an palan de sa men, yo m leve avèk yon grangou la men, ban m wè si m pa jwenn yon bagay manje men. Gyèt men. Pa gen anyen ladann menm mesye, blan yo pa jete ankò mesye, m sezi. Tony Mix gen rezon li te di sa. Sistèm sa yo vre, tradiksyon yo fin ale men, yo pa gen anyen non men. Yo, an palan de sa men. M konn ti atis Don Love la men, Black, m gen nèg sa yo m pral tcheke yo dja, lè m pase pi ta gen lè m ka jwenn kèk bagay pou m tcheke nèg yo men. Chèf men banm rive kote blòdè yo la mesye. Misye ap vini wi menn. Lè misye ap vini nap tann misye, nap tann misye, misye ap vini tou ap touse. Men misye vini la pa kòm misye. Sa sou moun li ye nan mitan nou pral chita, nap tann li vini. Tann li vini. Sak pase men? Yo men. Sak cho? Gen maladi ki nan mesye. Ah, mesye, mesye, chita la, m pa janm jwenn nou bagay sa yo menm, nou ap pale anpil. Sak pase? An misye ap touse men. Mesye pa fòt mwen mesye, ou konnen maladi e pa sou pye bwa l tonbe mesye, sou moun li tonbe mesye, bagay la tonbe sou mwen. E sak pase rasta, ou bay lopital? Mesye, lopital poko gen medikaman pou bay sa mesye. Pa konprann ou men. Yo. Gade, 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 misye. Bèl ti gason men. Yo, misye, yo, m toujou di misye sa men. Misye chak jou m ap wè misye ap manje nan fatra men, bagay sa men. Gade misye ou raz men. Mesye, pa mwen ki ta vle non mesye, lè n ap byen gade tou mesye blòdè m nou ye mesye, nou ta sipoze fon jan pou mwen. Yo, lè w ap pale fon bon jan ou ye pa twal bagay sa santi. Dat, non, pa mwen, dat m pa di w konsa pou chak tan w bezwen manje pou al manje lakay la. Ah, monchè, misye raz men. Gad fèy zòrèy misye, gade, gade, gade. Zòrèy la long vre wi men. Gade, gade, gade. Menm dread la men genlè, oh Lord, shit. Yo, de tout fason la mwen m ap jete m pase jan mwen. Pale, pale konsa mwen. Non, mwen p ap ka fè anyen pou ou. Jan mwen la papa. Non, pa mwen, pa mwen. Mwen m jete m pase atè a peje. Mesye, nou p ap sali mesye. Lè dat wè, pa gen bagay sa mwen misye vin kanpe devan nou la n ap lage. Oh, mwen m ap lage, mwen m la, mwen m jete, m jete, m jete. Mesye, mesye, sa nou fè la mesye? Eh mesye! Mesye, ban ale mesye, e ban nou pete kou mesye. Ah mesye, m te di nou sa, e la pou wè lè bagay la tonbe sou nèg kote pa gen blòd ankò mesye, jan m te konn ap byen pase avè nèg yo, yon maladi k tonbe sou mwen nèg yo pete kou wi menn. M pa ka rete, m pa ka rete, m pa ka rete, m pa ka rete. Gade kote m rete, kote m rete, kote misye t ap fè nou a maladi a. Mezanmi, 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 mezanmi. Sa m ta pral fè la? Kounye a tout moun Ayiti konnen nou nan men. Gadon pwoblèm. Se menm bay misye bay nèg sa maladi a menm. Nan ka sa nou fò nou ta chèche lopital la pou nou tcheke sa k pase menm. Sa pase n ap fè menm. Ann lage, ann lage. Ah, m pa konn sa non pase. Jan m wè la, pa gen maladi a. N ap ale, n ap ale, n ap ale. M ap rele w. Byen maladi men, ou panse, fanmi ou panse ou nan byen nan tè panyòl mesye, anpi se mizè w ap pase mesye. Kounya la, m pral mouri la, bay, m ap kite manman m dèyè men. Yo, lè m ap panse. avè maladi sa m gen an mesye, pito m tou mouri yon fwa menn, paske m pa ta renmen kontamine lòt nèg yo, paske nèg yo gentan imilye m. Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w, frè mwen, depi w gen lavi, ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Pa dezespere. Lavi pa fini. Menm lè ke w malad, pa gen espwa, pa gen gerizon, doktè pa jwenn solisyon. Pinga w chita kriye ou lamante, menm lè w santi ke w dezespere. Pinga w sispann batay, mete zam sou zepòl jiskaske w jwenn viktwa.